Moun sa yo se de chyen ke peyi a pa bezwen. Paske se sa sèlman yo konn fè. Deblozay pete, Roody Sanon salanbe, PM Garry Conille. Medam, mesye, koze yo anpil. Koze yo pi konplike ke sa ke nou te panse an. Gen kèk bagay ke Roody Sanon deklare la, sensèman, m pa t janm panse ke bagay yo te nan nivo sa. Antouka, m pral pèmèt ke n tande Roody Sanon talè konsa. E jis avan ke m al kite n tande Roody Sanon, genyen plizyè bandi ki ta sanble tonbe nan Gresye, daprè majistra a. Misye fè konnen anviwon 70 bandi tonbe. E sa se yon rekò, wi. Sa se yon rekò. N ap vin avèk plis detay pou ou talè konsa. Sou koze Gresye an, ansanm avèk atak ke polisye yo fè sou ti mesye bandi yo. Yon lòt bò genyen ansyen responsab sèvis sekrè ki nan peyi Ozetazini, Madam Kimberly, ki remèt demisyon l, n ap vin avèk plis detay pou ou talè konsa. Men nan dosye Garry Conille la, mwen gen yon kesyon ke m ap poze tèt mwen. M ap vin avèk plis detay pou nou talè konsa, wi. Anfèt, touswit ke m fin fè n tande Roody Sanon ki t ap pale de misye, e ki t ap revele yon ansanm de bagay ke mwen panse nou menm nou pa konnen, paske mwen menm pèsonèlman, m pa t panse ke bagay la te grav nan nivo sa. Mwen vin rann mwen kont, nan sa Ayiti tonbe jounen jodi an la, li pa fasil ditou. Pa bliye ret la, wi, paske m pral pèmèt ke n tande Roody Sanon. Depi lè ke mwen fèt, mwen toujou tande se viv aba, viv aba, viv aba. Kèlke mwa apre ke konsèy prezidansyèl sa fin enstale, nou te pral vin gen Garry Conille. Epi kounye an, pandan ke nou vin gen Garry Conille, anpil moun te panse gen yon bagay ki te pral fèt. Bon, m kapab di, swit ansanm avèk deklarasyon ke Garry Conille te fè, kote ke l te fè konnen li menm ansanm avèk DG, nouvo DG PNH lan, yo pral rekipere tout zòn ki pèdi yo, kay an kay, zòn an zòn, eksetera. Men, nou gen plizyè mwa la a, bandi yo kontinye ap simen latwoublay jan ke l te konn ye. Okontrè, yo fè plis dega. Nou genyen twoup kenyan yo ki rantre la. Se kòmsi, yo, pa t gen anyen ki te rantre nan peyi an. Paske, tank ou tande nèg yo ap fè deklarasyon, DG PNH pale, PM pale, Konsèy Prezidansyèl pale, men sa pa anpeche ke ou wè nèg yo chak jou yo santi yo de plis ou mwens, plis an plis alèz alò. Nèg yo alèz, kidnaping nan retounen, nèg yo kontinye ap tiye polisye, nèg yo kontinye ap kontinye fè atak sou komisarya yo. Anfèt, m ap mande, nèg sa yo, èske yo pa gen fanmi menm? Ann pran pa egzanp, m kapab di wo kòmandman lapolis la. Lè l leve, ki sa l di madanm ni? Premye minis Garry Conille, monchè mwen konnen ke ou pa gen lontan depi ke ou monte la a. Ou gen yon ti kras tan vrèman. Men bilan se zewo. E se tout bagay sa yo ke Roody Sanon deklare an. Gen yon bann ti detraktè, gen yon bann jounalis tradisyonèl ki pran kòb nan men Garry Conille, daprè sa ke Roody Sanon di, pou yo fè pwopagann pou li. Anfèt, pa gen kote pou moun fè pwopagann pou Garry Conille la, paske pa ko gen anyen ki serye. Mwen pa di ke Garry Conille pa vin pou l travay, mwen pa di ke l p ap travay. Men pa ko gen anyen la pou pwopagann kòmanse ap fèt. Pa gen anyen. Ok, al Petyonvil, bay de twa plat manje, e fè gwo deklarasyon, mache, desann anba lavil. Anfèt, se sa ki bilan an. Lefè ke misye te desann anba a, pou l t al pote yon vizit, anfèt, pou l t al fè yon vizit, sa se yon travay tou. Anfèt, depi lè misye monte la, ki sa k fèt? Èske gen yon zòn ke yo gentan rekipere? Non. Èske bandi yo pa alèz? Non. Barbecue kontinye ap fè gwo deklarasyon, li kontinye ap fè gwo menas. E ou vin rive yon kote, ou vin pa wè si se pou kritike nèg ki a zam yo, ou vin pa wè si se pou kritike nèg ki sou pouvwa yo. Paske se si, si nèg ki te sou pouvwa yo te vle fè peyi, yo te vle fè yon bagay serye vrèman, mwen panse ke yo t ap jwenn yon fason kanmenm pou yo mete sekirite nan peyi an. Paske l pa posib. Bon, Garry Conille an menm. E sa se yon lòt istwa. Paske, an depi de tou, mwen menm m te gentan konnen ke li pa ka bay rezilta. Se vre ke m toujou di, ok, si l vle, l kapab travay. Men, yon nèg ki te fè yon pakèt tan l pa t rantre nan peyi an, yon nèg ki te gen yon djòb 25 000 dola nan men l. E, bon, pa bliye, misye nan Nasyonzini l t ap travay. Anfèt, si ke li kite djòb sa, se paske l wè kote ke li pral fè plis kòb. Misye se kòb li ke l vin fè. Se pòch li ke l vin plen. E m kapab di prèv yo, anfèt, prèv yo, li kòmanse pwouve yo. Antouka, Bon, m al pèmèt ke n tande ou di sa non, m panse ke n ap retounen talè konsa pou plis detay. Men, e koze peyi Dayiti an, li pi konplike ke sa ke n ta panse an. E, antouka, bòn ekout tout moun, ann al tande ansanm avè m. Ou di sa non, n ap retounen pou plis detay. Machann mikwo ke peyi a rejte, sosyete a rejte, ou rekrite yo. Ou rekrite depi se mèsenè mikwo ki gen lan peyi a. Konn a tout lajounen, tout lannwit y ap pale de ou, voye w moute. Sa di Garry Conille son ti bagay piti, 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 piti ke yo pran voye ba nou la. Ou foure tout anba vant ou. Sa di donk ou son kokorat. Ou pa a la hauteur de peyi a. Ou pa fè la diferans avèk lòt mafya k la yo. Ou son mafya politik tou. Ou son mafya. Jiskaske gen yon lidè politik ki di w kolangèt manman w lan figi w kòm premye minis. Paske w desann nan kokorat la, ou desann nan labou a. Ou konpòte w menm jan avè yo, ou pa fè la diferans, ou pa montre ke ou t ap viv deyò, ke gon lòt dimansyon w ap vin mete la a pou w montre ke gon chanjman w ap vin fè. Mwen menm, Gérard Gilles se fanmi m. M te di l deja nan mikwo. Gérard Gilles gen bon relasyon avèk fanmi m. M t ap chache kras, m t ap foure kò m anba vant Gérard Gilles. Se gran, on gran sè m, se pa Chantal? Byen avèk Gérard Gilles. Men m konstate ke lan konsèy prezidansyèl la, Gérard Gilles se moun ki pi dekriye anndan konsèy la. M konstate l. An m di nou Gilles se fanmi m. Si m ap regle bagay fanmi, m te ka sere bagay m tande Gilles ap fè m pa pale yo. Gilles se fanmi m li ye. Men m p ap regle bagay fanmi lè m vin la a. M pa vin regle bagay zanmi ni fanmi. Kounye a gen machann mikwo k ap achte figi Gilles paske l se prezidan, li nan konsèy prezidansyèl. Bon mwen menm ki gen lyen familyal a Gilles m pa achte figi l. Mwen m konn Gilles, bon avan yè la m konn Gilles e Pèleren 5 li rete. E tout tan Gilles bezwen pale avè m, m refize. Gérard Gilles kòm doktè ki te senatè peyi an lan konsèy prezidansyèl la ou se moun ki pi dekriye, ou se moun yo pale mal plis. Tout bagay yo di, gon pakèt moun ki di ke w ap mache ransone direktè jeneral. M pa wè, m pa ka di se verite, men pawòl yo vin jwenn mwen. Tout sa k ap site non nan manm konsèy la ap fè dezòd, non Gilles nonmen nan tout. Menm fanm ona a, yo di gon on manm CP ki plimen l lan, se Gérard Gilles. M pa konn si se vre, m pa konn si se manti. Men yo di se ou. Sa vle di donk, kijan w te senatè yon peyi, ou se òm politik, avèk yon bann lòt gwoup nèg pou n antre nan listwa, pou nou redrese sitiyasyon peyi a, pozisyon pou w ap jwi privilèj sou do peyi sa k ap pase mizè a. Si se vre, kòb sa yo w ap fè yo vre, jan ke yo di l la, kòb sa yo gen pou toufe w. Paske w ap manje kòb sa yo mal sou do yon pakèt moun k ap pase mizè. Henry ki te prezidan premye minis an menm tan. Mwen menm map gade, mwen menm map gade. Premye zak Conille poze. Gon bann moun li fè soti Ozetazini, Kanada, li menm, li menm menm ki rele moun yo pou regle yon seri de bagay pou li vin avè l. Premye moun li fout koure Paul Altidor. Li pran pòz se Paul Altidor k ap minis afè etranjè l. Nèg la pa mande w djòb, se ou k lage l nan kò nèg la. Epi lè l rive nan moman pou l bagay la, se minis, aktyèl minis afè etranjè a li k rele Paul Altidor nan telefòn. Pou l di, Mesye Altidor, se t ap yon plezi pou mwen pou m travay avè w, men, m pa vle w panse mwen k pran plas ou non, men se mwen menm yo chwazi. Garry Conille pa menm gen kouraj pou l rele Paul Altidor pou l di, monchè, m chanje ide m pou yon lòt moun. Sa di Garry Conille se yon ti bagay piti, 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 piti ke yo pran voye ba nou la. Li blofe yon pakèt Ayisyen k ap viv aletranje, ke l mennen vin la, li k mennen moun yo vin la. Bon gen nèg ki menm di Garry Conille pa t gen anyen, se pran l te pran pòz li malad pou l te ka kite El Rancho, tèlman nèg t anvayi l, nèg li bay pwomès, epi nèg li pa ka kenbe pwomès yo, li pran pòz li malad pou l te ka soti El Rancho. Pou l sove sou dyaspora ke l te fè vin la a. Tèlman El Rancho te gen moun. Gen nèg ki menm di sa. Bon, mwen menm, m pa di l. Men m ap di nou men sa lari a di. Kounye a, misye vin la a, n ap ret tann nou. Ayisyen bezwen rezilta pa rapò a dezòd k ap fèt nan peyi sa a. Dayè ou kite yon djòb, tout moun konn konbyen kòb ou t ap touche. Ou gen prè de 25 000 dola ameriken pa mwa lan djòb la. Sa vle di donk ou pa yon moun ki lan grangou. Si w ka kite djòb sa a pou vin la, mwen menm mwen te panse se yon bagay serye w t ap vin fè. Men w sanble yon moun ki vin fè lajan. Ou kite djòb sa paske w konnen Ayiti a se yon tou san fon, w ap vin foure men w jan w vle ladan l. E sa k fè w kite djòb la. Paske premye bagay ou fè sou beton an la, ou rekrite depi se mèsenè mikwo k gen lan peyi a. Konn a tout lajounen, tout lannwit y ap pale de ou, voye w moute. Y ap bay bilan. Ki bilan w? Bilan w te desann anba lavil, ou t al vizite anba lavil. Sa se yon bilan? Yo di se ou menm ki fè Kenya vini. E ou ki te e ou menm ki CPA? Se ou ki te siyen depi avan CPA prete sèman, yo mande l fò l dakò tout sa Ariel te fè yo, fò l asepte yo, sinon pa gen okenn moun k ap antre lan CPA. E ou ki te fè l? Ou fè machann mikwo ap di pou ou se ou menm ki fè Kenya vin la. Tout machann mikwo ke peyi a rejte, sosyete a rejte ou rekrite yo pou yo fè pwopagann pou ou. Ou pran on ekip moun, ou mete mayo Team Garry Conille sou yo, w ap mache bay plat manje lan Petyonvil. Garry Conille, ou konn plat manje konn devlope peyi? Ki peyi plat manje konn devlope? Ou konn a di donk moun ap mache bay plat manje lan Petyonvil, Team Garry Conille. E pwoblèm plat manje Ayisyen genyen? Ayisyen bezwen sekirite pou l chache manje l, jan nou te konn fè l depi lontan. Nou pa mandyan, nou menm lè dirijan ayisyen, n ap mete popilasyon an lan pozisyon pou l toujou rete lopen, pou l toujou mandyan. Lè l wè nou pou l ap aplodi. E pa sa Ayisyen bezwen. Ayisyen bezwen kondisyon li menm pou l travay. Se sa k fè l kite peyi l, l al nan peyi moun. Lè Ayisyen al nan peyi moun, se travay l al travay. L al chache travay ke peyi l pa ka ba li. Kounye a, ou menm kòm yon moun ki gen relasyon entènasyonal, ki fè yon pakèt tan k ap travay sou plan entènasyonal, si se yon bagay serye w te vin regle, moun sa yo ke w pran w foure anba vant ou la k ap fè pwopagann pou ou a, de moun fini ke sosyete a vomi, se pa yo w t ap pran vin fè pwopagann pou ou la. Moun sa yo se de chyen ke peyi a pa bezwen. Paske se sa sèlman yo konn fè. Met tèt yo lan pozisyon pou yo byen o detriman de popilasyon an. Ou foure tout anba vant ou. Sa di donk ou son kokorat. Ou pa a la wotè de peyi a. Ou pa fè la diferans avèk lòt mafya k la yo. Ou son mafya politik tou. Ou son mafya. Jiskaske gen yon lidè politik ki di w kolangèt manman w lan figi w kòm premye minis. Paske w desann nan kokorat la, w desann nan labou a. Ou konpòte w menm jan avè yo. Ou pa fè la diferans, ou pa montre ke ou t ap viv deyò, ke gon lòt dimansyon w ap vin mete la a pou w montre ke gon chanjman w ap vin fè. Sa di donk ou pa diferan. Nou bezwen moun ki pou fè la diferans. Nou bezwen moun ki pou montre Ayisyen men kijan peyi dirije. Nou pa bezwen demagòg, nou pa bezwen okenn moun k ap vin fè demagoji. Paske pèp ayisyen an wè anpil demagòg de 86 a no jou. Nou pa bezwen lòt toujou. Si Ayiti gon pitit li deyò, Ayiti gon pitit li deyò l bezwen, ki gen ekspètiz entènasyonal la, Ayisyen bezwen l vin ede yo ret soti lan tou nou ye la a. E sa Ayisyen bezwen. Mwen menm panse ou kapab resezi w. Se yon premye minis ou ye, gen yon gwoup moun ki te chwazi w. E pa t palman, paske pa gen palman. N ap viv yon moman esepsyonèl. Moun ki te chwazi w yo, yo rele konsèy prezidansyèl. Ou genyen pou w antann ou avè yo pou w fè peyi a mache. Ou pa gen pou w ap kreye divizyon, pou w ap montre se ou k pi bon, lòt yo pa bon. Pandansetan w pa pi bon. Se sa w gen pou w fè. Men ti malpwòpte w ap rekrite k ap mache radote pou ou yo, e lan tou y ap fout ou. Yo pa ka fè w soti lan tou a. Lan tou y ap fout ou. Paske moun sa yo se sa sèlman yo fè. Gon bann ki t ap fè l pou Ariel. Ki nan ou rekrite k vin nan gwoup ou. Kote, kote Ariel? Si yo te bon konsa yo te gen bon repitasyon kote Ariel? Kote Ariel? Mwen menm, m leve avèk paran, m leve a manman a papa. Epi m grandi nan katye avèk zanmi k rele zanmi. Lè nou gon pwoblèm sou katye nou, nou diskite dòmawòm. Si n ap fache, nou fache. Si n ap, si n ap, men ba la diskite, si gen fache ap gen fache, si pa gen fache n ap rebyen, epi nou rebyen. Epi nou avanse avèk lavi a. Se sa k gason. Bagay mwen ap fè la yo, ti bagay pa anba, sa se bagay masisi. Gason ki gen ti grenn anba, gason ki genyen ti koko anba grenn yo. E sa mwen ap fè la. Ti bagay tripotay, ti bagay radòt, ou p ap fè bagay peyi. Nou menm nou bezwen yon dirijan ki lan nivo peyi a. Paske ou wè politisyen ayisyen an, li pap, li pap chanje. Tout foli l se al achte kay Bèlvil, se achte kay Vivi Mitchell, al achte kay Laboul 12, achte kay Laboul 25. Se foli politisyen ayisyen an. Politisyen ayisyen an, la grande majorité ladan l se yon mèsenè k ap chache lavi. Ou wè sa pa, ou wè yo pa menm gen lespri ke y ap, ke peyi sa lan tou, yo jwenn yon chans, se yo ki te mete l lan tou a, pou yo retire l ladan l, ou wè se kòb yo bezwen kontinye fè toujou, malgre peyi a eta l ye a. Ou wè se de moun ki pa menm gen konprann. Se jan ke n t ap tande a, se te Roudy Sanon ki t ap avili PM Garry Conille. Mwen menm pèsonèlman, mwen p ap janm oze pale Garry Conille mal. Nou konn poukisa? Paske m te gentan atann ansanm avèk tout bagay sa yo. E sa ki fè ke m te toujou atann ansanm avèk tout bagay sa yo, premye rezon an, se paske se konsèy prezidansyèl sa a ki akouche Garry Conille. Sa fè 1. Dezyèm bagay lan, konsèy sa a, kiyès ki akouche l? Lèzetazini. Anfèt, Lèzetazini p ap janm ban nou yon moun k ap bon pou nou. Tanke se moun sa yo ki ap deside pou nou, nou p ap janm nan anyen k serye. Mwen menm, pou konsèy prezidansyèl sa, tout moun konn pozisyon m. Dans un premier temps, wi, mwen te wè sa se te yon jès senbolik, m te wè se yon bèl bagay ke l ye, kote yo te wè plizyè aktè nan politik lan, ki soti nan plizyè pati diferan, ki te, ou te wè ki te vle met tèt yo ansanm. Depi lè ke m te tande, ok, e 7 moun nan konsèy prezidansyèl, 8 moun, epi yo chak ap soti nan yon pati, eksetera, m te gentan wè kanmenm, sa se yon pa. Paske se pa yon bagay ki fèt fasil, non. Pou nou wè plizyè pati politik chita ansanm pou yo deside pou peyi. Anfèt, mwen menm, mwen te bat bravo pou sa. Mwen te bat bravo paske mwen te wè gen plizyè aktè politik ki soti nan plizyè pati diferan ki te pral met tèt yo ansanm. Mwen te bat bravo pou sa. E m te toujou genyen yon mefyans kanmenm. Men, wè sèlman ke yo met tèt yo ansanm, se te deja yon pakèt bagay. Men kounye a la, lè nèg sa yo fin enstale, mwen wè yo kòmanse goumen pou pouvwa, yo kòmanse goumen pou koze majorite a, blòk majoritè la. Anfèt, depi la, m te gentan wè, ba yo chavire. Depi la, m te gentan wè, se bagay enterè pèsonèl k ap jere. Paske li klè, li te klè, li bagay lan te nan je tout moun, tout moun te wè l. Premye dezas ke nèg sa yo fè, ki pral fè tout moun wè, ki pral fè tout moun wè nèg sa yo sou kou, se koze bagay blòk majoritè la. Apre sa, nou te pral wè koze Edgar Leblanc, eksetera. Se sa k pou prezidan, Edgar p ap ka prezidan ankò, jiskaske yo te pral vin deside sou kesyon bagay prezidan tounen an. Sa se, m pa konprann bagay sa mwen menm. Jiska mentenan, nou an 2024, n ap chèche yon grenn moun ki pou sove Ayiti, n pa ko ka wè l. Anfèt, a leksepsyon de Guy Philippe kanmenm, paske Guy Philippe la, m fè l yon ti konfyans. Ya, ann tounen kote ke n te ye a. Depi la, dezyèm bagay m wè nèg sa yo fè, premye bagay lan se koze blòk majoritè lan ke yo pa t kapab chita pou yo deside. Dezyèm bagay lan, se koze bagay Edgar Leblanc, e kiyès k ap prezidan ou pa, eksetera, kòman ke yo pral deside, paske fòk yo chak, yo pase sou chèz prezidansyèl lan. E la, m te di kèt, nou pran nan konplo, wi. Bagay la p ap bon pou nou. Twazyèm bagay, se te chwazi premye minis lan. La a, mwen te gentan wè nou echwe. Men, lè Garry Conille vin monte, mwen vin wè jan ke l kanpe anfas nèg yo, paske mwen menm m te gentan vin pa fè nèg sa yo konfyans ankò ditou, nèg konsèy prezidansyèl la yo. Men, lè ke ou vin wè Garry Conille monte la, li vin pa pran, li vin pa vle pran lòd nan men nèg yo, kounye a w di kèt, monchè misye ka travay wi. Men, pa rapò ansanm avèk sa ki ap vin pase la a, m t ap gade nan yon ti videyo, m t ap gade plizyè foto, kote moun k avèk mayo, e team Garry Conille sou yo, ap bay timoun manje, eksetera. M te gentan wè, misye se yon nèg ki vini, bon, kot konseye l tou? Paske si nèg sa ta gen yon bon konseye, fòk yo ta di l li pa ta sipoze rantre nan sa. Frè Luckson gentan fè sa, e NBS gentan fè sa. Kesyon bagay ti manje, sa se bagay pou yon moun, pou yon enfliyansè fè ti sosyal. Men, yon otorite, se pa sa ke n bezwen nan men w. Se pa sa ke n bezwen nan men w. Kesyon bagay ti plat manje, se pa sa n bezwen. Premye bagay ke nou bezwen nan peyi an, se sekirite. Sekirite, pwoblèm ensekirite an, se li menm ki alabaz de tout sa ke nou ap viv la. Jounen jodi an, paran pa kapab al fè mache, yo pa kapab travay, yo pa kapab al, paske pa bliye, fanmi ayisyèn yo, kòman ke yo, moun sa yo viv? Se o jou le jou, se soti chak jou la al nan mache la, achte ti pwovizyon, revann, achte ti bagay revann. Bon, men kounye a, avèk pwoblèm ensekirite sa la, moun yo pa ka al fè mache, yo pa ka pran lari, biznis pa ka mache. Se sa ki pwoblèm nan. Moun pa ka al travay. Ann pran pa egzanp yon moun ki abite Kafou, ki t ap travay pa egzanp Dèlma. Yon moun ki te abite Dèlma, ki t ap travay Kafou. Moun sa yo vin nan chomaj. Non sèlman yo vin nan chomaj, gen yon bann enstitisyon nan peyi an ki t ap mache, ki t ap mache ki vin kanpe. Moun ki pèdi kay yo. Gen moun la mesye ke m konnen, ki te gen de twa kay, ki te goumen, ki gen de twa kay, jounen jodi a k ap dòmi nan lari. Se pwoblèm sa yo ke nou gen. Se vre gen anpil kay ki gentan kraze nan zòn, nan zòn kote ke bandi entèsepte yo. Pa egzanp, ann pran Matisan. Yon moun ki te gen kay Matisan, moun sa m mèt di w li pèdi kay lan. Pa gen pwoblèm, sa deja pase, eksetera. Men, sa ki pako kraze yo, ann pran pa egzanp Laplèn, gen anpil moun ki envesti, ki fè bèl kay Laplèn. Kay sa pako kraze, men se bandi k pran yo. Nou bezwen yon Leta ki fò nan moman an, ansanm avèk yon PNH ki sou travay, pou ede rekipere kay ki entèsepte k pako kraze yo. Anfèt, se sa ke nou bezwen. Nou bezwen pou dyaspora ka rantre nan peyi an. Nou bezwen enfrastrikti, se vre, anfèt, menm enfrastrikti sa ke m di nou bezwen la, sekirite avan tou. Lè nou fin gen sekirite, lè nou fin gen sekirite nan peyi an, nou pral travay pou enfrastrikti ansanm avèk tout lòt bagay yo. Nou pral rantre nan pwodiksyon nasyonal. Anfèt, pwodiksyon nasyonal lan, m panse ke nou kapab tou rantre ladann ansanm avèk pwoblèm ensekirite an. Lapolis ap fè travay li yon bò. Epi moun ki la pou sa nan koze bagay pwodiksyon nasyonal, y ap travay yon lòt bò. Paske pa bliye la nou vin gen de ensekirite. Paske pa ka manje a, sa son lòt, sa son ensekirite li ye. Pa ka manje a se youn, e kisa ki vin bay pa ka manje a, nou pa pwodui. Yon peyi ki pa pwodui, bagay yo ap toujou chè ladann. Anfèt, menm si ke nou pa ta pwodui, sa pa t ap tèlman fin pwoblèm non, men pa gen pouvwa dacha. Pa gen travay nan peyi an. Pa gen travay. Faktori p ap byen mache ke sa. Dayè gen plizyè ladan yo ki gentan fèmen, ki gentan ale. Se pa pwoblèm ti plat manje ke nou gen, Garry Conille. Nou gen pwoblèm sekirite. Se sa. Chita ansanm avèk ekip ou pou nou konnen, pou nou fè yon plan de sòti ansanm avèk peyi sa kote ke li ye an la, nan tou kote ke li ye. Fòs Kenyan nan k antre la a. Kenyan nan, m pa wè, nèg yo pa fè anyen non. Se mache, danse, chante nan tout lari an. Se pa t sa ke nou te bezwen. Nou pa t bezwen atis. Nou pa t bezwen atis, nou pa t bezwen dansèz, nou pa t bezwen dansè. Nou te bezwen moun ki pou vin travay. Ann pran pa egzanp Gresye la, ti mesye SWAT ansanm avèk UTAG yo, kiyès k ap frape? Yo menm k ap frape. Yo menm k ap frape. Gresye la nan moman gen gwo operasyon. M pa kwè gen yon grenn polisye ki ni ak anba. UTAG k ap frape ansanm avèk SWAT. Sa vle di, li klè, nou te kapab gen sekirite ansanm avèk, m kapab di, PNH lan. Nou te kapab reprann zòn ki pèdi yo ansanm avèk fòs pa nou. Men, Kòm nou se yon bann ti sousou, nou se yon bann machann peyi, se sa ke yo enpoze nou, nou aksepte ke Kenya vin rantre la, men ki p ap fè anyen k serye. Ki p ap fè anyen k serye. Premye twoup rantre, anyen. Dezyèm twoup rantre, jiska mentenan, anyen. Mesye, si n ap fè peyi, ann fè peyi. Si n ap fè peyi, ann fè peyi. Nou pa kapab lage pye nou. Paske jounen jodi an la, nan nivo ke peyi an malad la, nou pa ka fè twòp tan ankò. Nou pa kapab. Pèp lan pa kapab, mesye. Moun pa kapab mache nan peyi an. Pa gen vi noktin. Bon, anfèt, vi noktin nan m pa vrèman gen pwoblèm. Paske kanmenm se yon etap. Nan anpil peyi konn gen sa. Men, moun pa ka mache, moun pa ka manje. Paran kontinye pa ka peye lekòl pou pitit yo, paske yo p ap travay. Gen moun ki te gen bèl djòb nan men ki pèdi travay yo. Moun kontinye ap dòmi nan lari. Epi nou menm, mesye, sa ki enterese nou se goumen pou gato. Goumen pou gato ki pa ka separe. Antouka, m pa kwè ke pèp ayisyen te travay pou l te tonbe la. M pa kwè non. Gary Conille, li pa janm twò ta ou menm pou w repran w. Li pa janm twò ta. Il suffit ke w gen volonte. Byen ke m konnen, anpil nan nou pa janm gen volonte vrèman pou n sove peyi an, paske se nan ensekirite anpil nan nou fè bè nou. Se ladann, mwen konnen. Men kanmenm, ban nou yon ti chans. Ban nou yon ti sekirite kanmenm. Paske dyaspora bezwen tounen nan peyi l. Dyaspora bezwen tounen nan peyi l. Touris bezwen rantre nan peyi an. E pa bliye, touris k ap rantre nan yon peyi, se deja yon pakèt avantaj ke li pou peyi an. Jounen jodi an la, Sendomeng nou wè k ap fè pale de li an. Se enfrastrikti, wi. Se paske li kreye yon klima pou touris vin nan peyi l, vin envesti. Pa egzanp, Sendomeng la, chaje chinwa ki vin envesti la. Majorite bagay ou tande moun pral achte Sendomeng, se chinwa yo. Se chinwa yo. Yo enplante yo lòt bò an, yo bay travay, epi yo bay pwodui. Men nou menm ki la a, nou pa kreye okenn kondisyon, nou pa, yo, franchman. M vin pa wè sa pou m di n ankò. Tout moun ki gen volonte pou ta fè yon bagay pou peyi an, nou pa ba yo kote pou yo pase. Antouka, se te yon plezi. Mèsi ansanm avèk chak moun ki te pran tan yo pou ke yo te tande nou. Si ke w rive la, se paske w renmen travay ke n ap fè an. Pa bliye abòne, kite yon like, kite yon kòmantè, paske espas kòmantè lan se pou ou. Di nou sa ke w panse de ti mesye sa yo ki la a. Se te yon plezi. N ap kwaze yon lòt videyo. Babay tout moun.